enpòtan an, kote Mèt Newton t ap evoke kesyon ki gen rapò avèk, avèk, wi, non, avèk, yeah, sa rapid. Donk, De Gaulle, De Gaulle, wè men sa, wè men sa, paske vini l vini. Sa egziste. Non, wè. Donk, èske Mèt Newton St-Juste, ou kapab, an trè pe de tan, evoke an prezans di senatè Latortue, sa k rive nan dosye w t ap evoke a la, apre pou n kapab ba li lapawòl pou l reyaji otomatikman? Genyen yon pwogram ke Lona mete an plas apati de 2016-2017 ki rele Ona Pharma, Ona Mart, ki gen ladan l 2 enstitisyon, Extra Market ansanm avèk Deli Mart. E gen yon twazyèm moun ki se madam Carmen Immacula Cantave ki anndan pwogram nan tou. Kiyès madanm nan ye? Li gen pou l al konstwi, li te gen pou l al konstwi yon bagay ki rele sipèmache de Gonayiv. E se aprè m fin pran dosye sa m te tande se manman Youri Latortue ke li konfime sa, e manman l. Mentnan, pwojè a genyen kòm objektif pou amelyore kondisyon lavi anplwaye Lona, pansyone Lona, asire Lona. Anviwon 400 mil nan tout peyi a. E lajan sa a, sou baz pwojè sa a, li debloke. Mentnan, lefèt ke pa genyen okenn kanpay de sansibilizasyon ki fèt pou pwogram nan swadizan atenn objektif li, e bay 20 pousan jiska 20 pousan sou medikaman avèk manje a moun ki anndan Lona, anplwaye, asire, pansyone, e lajan an debloke depi 2017, ebyen nou rele sa an matyè penal une opération d'escroquerie kote ke de moun sèvi avèk non anplwaye, asire, pansyone Lona pou yo kapab fè yon kòb. E jiska prezan moman n ap pale la, pa genyen okenn anplwaye Lona ki Gonayiv kounye a konn ki bò pou l ale pou l jwenn benefis sa yo. Sa ki Okap Ayisyen ki bò pou yo jwenn benefis sa yo. Mèsi bokou. Se senp ke sa. Senatè Latortue, bonswa. Gary, mwen salye w. Kouman w debake konsa? Mwen sot nan yon reyinyon opozisyon e m pral nan yon lòt reyinyon, Gary. Mwen salye Mèt Newton. Salye w. Lè m tande bagay sa a, m di m p ap rele nan telefòn. Paske Gary, sa w ap fè la a, Newton konn sa l ap fè. Li konn sa l ap fè. Sa misye ap fè la? Dayè mwen menm, jisteman, nou asiyen Lona. Monte mikwo a plis. Ou konn poukisa m di w li konn sa l ap fè? Paske si yo t ap fè ankèt sou Lona, se pa sa yo t ap gade. Sèlman. Ata, ata, ata. Ou wè m te ba w pale? Kite m pale. Mwen menm kòm kowòdonatè yon pati politik, se pa mwen yo t ap gade. M te ka ladan l tou. Paske ou konnen moun prete kòb nan Lona e Newton konn sa, san papye, san anyen. E depi lè yo prete kòb la, yo pa janm peye Lona. Ke se swa Evis, 800 milyon de goud. Evis, 800 milyon. Li konn sa, sa m ap di a. Ke se swa pèsonalite ki la aktyèlman nan palè a. Pèsonalite ou palè. Sepandan, Mèt Newton pou yon vilen plezi, bon m pa gen pwoblèm. Mwen m gon konsepsyon de nèg nan klas mwayèn nan, misye gen dwa gon lòt konsepsyon. Se mwen ke l vize. E a chak fwa l ap pale se de mwen. Ke l pale dirèkteman. Se de mwen l ap pale dirèkteman. Men lòt moun yo, li pa janm site non. Jamè. Evis prete 800 milyon de goud. E nèg prete kòb. Dayè gon papye nan Lona menm kote direktè a di li prete l an atandan ke nèg la bay papye l. M gen dosye sa yo. Il y a un document, un document nan. Un document. Men li pa pale de sa. Ki ta pa aparamman pli grav. Se pa, pa m lan pa grav ditou. Pa m lan pa gen anyen ki grav ladan l. E se sa fè m di w yo itilize misye. Pou yo itilize l pou kesyon pèsekisyon politik. Paske m pral eksplike w dosye a wi. Ah wi, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Mwen menm jodi, non, non, tann mwen, tann mwen. Mwen menm, mwen te. Non, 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 non. Non, non, non. Se mwen, non, non. Se ou menm ki ansyen gad ke yo ka itilize. Ou pa ka di m bagay konsa kòm avoka. Tann, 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 tann. Se ansyen gad yo ka itilize. Mèt Newton, Mèt Newton, Mèt Newton, tann, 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 tann mwen. Non, non, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Se gad ki pral fè tchoul pou tout bagay yo ka itilize. Pa mwen. Ou konn kijan m ap fè. Tande, tann, tann. Ok, tann. Ann ale. Tann. E Youn nan bagay ki enpòtan, tande, m fèmen mikwo a, m fèmen, wè, men pale pa parèt ankò. E mwen k ap, e mwen k ap kontwole. E pa menm jan avèk lòt, e pa menm jan avèk lòt jounalis yo. E pa menm jan avèk lòt jounalis yo. Le principe, pou tout moun k ap tande, moun k ap gade, moun k ap toupatou dans le monde. Le principe. Senatè a ap pale, w ap pran nòt. Ou gen plim, tann mwen. Non, non, ou gen plim, ou gen bagay. Pale, m ap ba w pale apre sa menm jan. Paske ou wè la, e mwen. Lè l ap pale a yon avoka, avèk gran A. Li p ap pase. Senatè a pa ka betize avè m kòm avoka. Tande, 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 tande. Ou mèt pale, li p ap parèt, li pa sòti, li pa sòti. Si senatè a konsa l ap fè, l ap fè l konsa. Li pa sòti, li pa sòti. Se yon avoka k ap fè travay li. Li pa sòti. Pa gen pwoblèm, ou menm se afè gade w. Wi. M ap fè travay mwen kòm avoka. Tann, tann, Newton, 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 Newton. Newton, li pa, li pa pase, li pa sòti. Ou mèt chita, chita non, chita non. Chita non, Newton. Chita non. Newton, chita non, chita non, chita non. Chita non. Newton, chita non. Chita. Dakò. Mèsi bokou. Nou byen kontan, Mèt Newton. E n ap mande pou tout moun kontinye tande, al tande paske pral gen zen la, paske pral gen anpil bagay ki pral pale la. Emisyon an poko ap fini. Ann avanse. Scoop! Scoop! Ann ale. Non, pa gen pwoblèm. Non, non, pa gen pwoblèm. Mwen menm, m p ap pèdi okenn sanfwa. Bon, wi, wi. M ap kalm. Ann ale. Antouka, antouka tou, antouka tou, respè resipwòk. Respè resipwòk. Respè resipwòk. Respè resipwòk. Ann ale. Dezyèmman. Wi, nou lage. Dezyèmman, si yon dosye, piske ULCC ap ekri, tout moun ki te fè prè ap ekri, poukisa jodi a y ap vin pale l nan radyo? Si ke gon enstitisyon k ap gade kesyon an, poukisa ke ou moute nan radyo, w ap vin pale de dosye a? Donk, mwen panse ke si gon enstitisyon k ap fè l, fò yo kite l fèt an serenite. Tann mwen, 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 senatè, tann mwen, senatè, tann mwen, senatè, tann mwen, senatè, tann mwen. Tann mwen. Ou konnen, n ap fè l avèk le sens du sérieux. Wi. Sa dosye a ye. Trè byen. Gary, mwen panse m esplike dosye sa a e m te gen okazyon rankontre menm Mèt Newton pou m te pale de dosye a. Ki lè, senatè? M pa sonje. Eskize m wi, m ka pa sonje. Ok. Te rankontre avè m pou sa. Ok, trè byen. Make sa, make sa. Non, m pa sonje. Make l. M ap kontinye. Li gen dwa pa sonje. Gen anpil bagay li pa sonje. Make l, make l, make l. E mwen panse ke dosye ke y ap pale a, m ap esplike l pou la ènyèm fwa. E m vin esplike l, se paske mwen menm mwen gen respè pou piblik la, lè gon bagay k ap fèt, e lè gon moun k ap pale, anpil moun konprann dosye a, wi, a 95 pousan. Men li enpòtan, piske mwen panse a chak fwa ke gon moun pale, mante, mante, il restera quelque chose. Gary, mwen pa janm genyen, se pa Lona ki te kontakte m pou prè manman m pou prè. Mwen menm jisteman, pa gen anyen manman m ap fè ke se pa mwen ki mandatè l. Men, Lona pa t kontakte m pou prè, gen yon gwoup ki kontakte yon prè nan Lona. Se gwoup sa a pale. E gwoup sa a kontakte mwen menm. Li kontakte nou menm, gwoup nou an Gonayiv, fanmi an. Paske nou gen lachandèl, nou gen teren, yo bezwen aske nou menm, nou konstwi yon makèt Gonayiv nan kad de prè ke y ap fè a. Kontinye. Donk, nou pa t. Sa vle di se pa nou ki te fè demann nan, se yo menm ki mete n ladan. Yo fè demann e yo siyen. Le projet initial se te yo menm. Se gwoup la kontakte l. E gwoup la kontakte l pou nou menm nou ouvri yon makèt, piske ap gen yon chèn makèt, y ap gen distribisyon. E se poutèt sa, w ap wè ke lè gwoup la kontakte nou, nou te ba l plizyè altènativ, piske Gonayiv nou gen lachandèl, nou gen teren, e nou te di ke n ap konstwi makèt la. Nou pale avè yo, yo te di pou nou bay garanti. Garanti. E kòm de fèt, n ap travay sou sa. Men lè n ap gade pwojè a, nou wè kòman li ye pa rapò a kesyon elektrisite, pa rapò a tout pwoblèm ki poze, nou di gwoup la e ke jodi a, piske te gen yon garanti pou n te bay, men garanti a, tout moun ap pote garanti a Lona. Men piske garanti a nou vin wè ke pandan kesyon elektrisite nou p ap ka gen kouran 24 sou 24, anplè bagay la genyen an, nou ekri pou nou di ke nou p ap pran prè sa ankò. Paske lè nou gade jesyon kesyon an, ok, le 24 avril ou le 25. Sa vle di kòb la poko debloke. Pou nou. Li te debloke, li pa t debloke. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Pou nou. Pou ou menm, sa vle di kòb sa poko debloke. Nou pa resevwa kòb. Ok, sa vle di, men lòt moun yo, kòb debloke deja. Non, m poko menm konnen, paske nou menm nou di, nou pa, bagay sa, nou p ap fè makèt. Nou p ap fè makèt. 15 jou aprè, nan diskisyon avèk gwoup la, gwoup la di prè a te monte, jan l te monte a, yo te gentan fè l, yo pa ka al refè l. Yo pa ka retire yon moun paske lè sa, se dosye a k ap rekòmanse. Exactement. À ce moment, j'ai dit au groupe que d'un autre côté mwen menm gon fèm ke m ap fè. Sa vle di ou gon yon lòt pwojè, Wi, mwen di yo mwen gon lòt pwojè ke m kòmanse m gen 3 anga et que j'aimerais avoir 8 hangars, un hangar industriel. Èske yo menm li posib pou yo pran kòb sa pou yo pran ke m antre ladan l? Yo di m ke kòm gwoup yo pral fè kontak la pou yo konnen si aksepte m. E kòm de fèt, yo rele n, yo di n aksepte m, e le directeur général a envoyé une lettre, si mwen misye gen lèt la la a, kote li di ke pou yo ka kenbe pwojè sa a, pou yo pa rekòmanse. Menm si gon lòt pwojè ki pa gen menm objektif la. Yo aksepte m mwen menm kòm fèm e ke y ap fè nou prè a. Scoop! Yon ti moman. Youri, yon ti moman. Youri, tann, tann, Youri, yon ti moman. Youri, tann yon ti moman. Tann yon ti moman. Tann mwen, tann mwen. Mentnan, men sa senatè a eksplike de la manière calme. Mentnan, sa m ta renmen konnen, apati de sa l di a, èske ou te okouran de tout eksplikasyon sa yo oubyen se jodi a ou konn sa? Sa senatè a di a, l pa retire enfraksyon n ap pale, okontrè li ranfòse yo o nivo penal. Vas-y, sa sa vle di? Dabò, mwen senatè a di gen yon gwoup ki te al kontakte l, m pa konn poukisa sèl li menm nan peyi a yo kontakte nan kad pwojè sa a. M pa konn poukisa, m pa konn si gen lòt moun ke yo kontakte. Sa parèt mwen yon ti kras tandansye. Dezyèmman, yo pa kapab di ke si gen yon moun ki soti nan chèn nan, prè a pral rekòmanse, e lòt moun yo gentan gen lajan yo nan men yo. Lòt 2, Extramarket avèk Delimat gentan gen lajan l nan men l. Men sa li di li menm. Tande, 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 tande. Mentnan, tout itilizasyon ki fèt avèk kòb sa k pa antre nan pwojè a don l'objectif n'a pas changé, rele détournement dwa penal. Se sa nou di. Se sa nou di, senatè. Nou di ke tout itilizasyon ki fèt de yon kòb nou te di ki prale pou anplwaye ona, pou pansyone ona, pou asire ona, pou pèmèt yo jwenn 15 a 20 pousan pou amelyore kondisyon de vi yo. Tout itilizasyon ki fèt de yon pati de kòb sa a ki pa antre nan objektif pwogram sa rele detournement dwa penal. Dezyèm bagay, dezyèm bagay, dezyèm bagay. Un moment, un moment, un moment, un moment. Dezyèm bagay. Puisque le sénateur est également avocat, est aussi avocat, sénateur. Gary, sa mèt nou Èske mèt la li tande sa m di a? M sèten, se sa k fè m poze kesyon. Paske, ban m di w, n ap pale la a, e Gary, m ap pale nòmal, klè pou le commun des mortels konprann sa m ap di a. Sèl mwen menm genlè. Ok? M ap pale pou m di ke gon pwojè ke yo kontakte m, se pa LONA k kontakte m. Pou ke nou rantre anndan yon pwojè, nou ekri e ke nou di ke nou pa kapab. Mentnan, nous avons été contactés à nouveau. E nou di ke jodi a, e nou di ke jodi a, men sa ke n ap fè nan peyi a. N ap devlope yon filyè kote ke n ap fè pwodiksyon nasyonal e ke se nan sa a ke nou ka envesti. Donk, tann mwen, tann mwen. Èske selon ou menm, Senatè Latortue, se pa menm ou menm ki ta enterese o premye chèf, se moun yo, se yo, e moun yo. Pa fasil, sa n ap di a pa fasil, eskize. Non, je pas encore terminé, Gary. Ekoute, mwen kòmanse fè mwen, mwen pa t bezwen prè o depa. Yo kontakte nou kòm on fanmi, nou monte, nou monte lachandèl Gonayiv, nou nan biznis. E lè yo mande pou nou ouvè on market la, se paske jisteman nou deja anndan biznis. Nou nan night club lachandèl, nou nan otèl, nou nan otèl, nou nan materyo konstriksyon. Se pa on fanmi ki pa nan sa non. Ke, je vais terminer. Lè yo kontakte nou, sa t ap favorize chèd market la. Paske lè w nan on bagay ou gen eksperyans deja, apati de se moman y ap itilize eksperyans ou. Mentnan, nou remake ke kesyon kouran Gonayiv la, ki te 16 sou 24, e ke l ap desann, l ap vin a 8 sou 24. E ke pwodui yo mande anndan envestisman pou ta gen 3 jeneratris. Apre etid la, envestisman vin lou. Nou di ke l vin lou, li pa menm jan a nèg Pòtoprens lan, e ke nou pa ladan l. Atann, yn minit, m ap fini, Gary. E ke apati de se moman, nou di a gwoup la ke nou pa ka nan sa a, men ki bò n pwale, èske yo dakò? Èske yo dakò? Gwoup la dakò. Le directeur général de l'ONAH a écrit. Ban m li lèt la pou ou. Sa e l'association de malfaiteurs. Atann, atann yn minit, ou wè la lèt? Non, non, m pa konn kiyès ladan ou bezwen. Lèt direktè a ekri CA. Non, lèt ou genyen, ou genyen. Genyen, m pase la, la. Wi, lèt li ekri a CA. Je vais lire pour toi. Tout, se de kesyon, se pou de kesyon. Dakò, dakò. Vous écoutez 107.7 FM Stereo. Scoop! N ap swiv donk yon emisyon espesyal ki n ap fè. N ap chache. Bon, li pa gen. Si se yon lèt ou fè a direktè jeneral la, e fo l pral ye wi. Non, non. Ok? Si se bagay nou antann nou ansanm pou nou fè nan ona, e li sa fo, li sa jwe fo. Est-ce que c'est la lettre? Ce n'est pas la lettre. Donc, sa m gen. C'est une lettre datée. Que dit la lettre? De ki lèt date, senatè? De janvier. Sa bagay ou fè avèk l. Janvier 2018. Dayè, ekoute. Wè, ban m di w un peu de respect aussi. Si w t ap mande respè. Kounye a fò w pa fè. Mande respè. Dakò, ok. Se yon lèt ki depoze kay notè. Se pa mwen l te ekri. Se di yo di m ke yo ekri lèt la. E ke mwen menm kòm m wè dosye a vire nan yon kesyon politik, mwen konpile tout dosye m. Se yon lèt, se notè a ke yo ekri l. E mwen menm mwen jwenn yon kopi. Ki di kisa, senatè? Ki di ke nan kad pwojè Extra Market la, Madam Carmen Cantave deziste. E ke pou pwojè a li ka egziste, li mande ke ranplase prè sa a fèm Latòti pou le menm montan. E ke li mande pou ke Fèm Latòti depoze tout garanti l nan biwo notè a, kay notè a, pou ke yo fè prè a e yo bay les conditions du prêt. Lettre de janvier 2018. E pa mwen ki ekri notè a. Newton, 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 Newton. Yon erè pou n pa fè. Boutèy dlo pou mwen. Pran pou senatè paske sa mande anpil dlo, m gentan bwè 2 boutèy. Kanpàn, pa regle sa. Gon erè pou n pa fè, Gary. Nou rete nan prè, prè. Mwen m pa nan kesyon prè. M nan kesyon. Scoop! Mwen nan kesyon sivil. Pwoblèm moun fè prè, pa egzanp, e prè senatè a t ap pale talè yo 100 milyon goud. Nou voye somasyon pou yon pakèt moun ki dwe lona a pou yo peye. E gen anpil ladan yo k benefisye de yon sikilè 115 ke brh te pran, asire moun nan biznis yo konn sa, pou te mande yon moratwa pou moun pandan peryòd kowona. E yo kontinye. Talè, talè. Kesyon prè. Depi anvan. Tande, tande, tande. Donk prè sa a yo, kesyon prè yo, se pa la pwoblèm nou ye. E senatè a pral fè yon efò anplis pou l konprann sa m di a. E oditè yo, m si ke yo pa konprann. Kote 20 pousan ki ap bay sou medikaman avèk manje yo nan kad pwogram sa a? Wi, kote li? Li pa ladan l ditou. Sa rele eskwokri. Donk se te non moun yo itilize pou yon kòb soti. Se la enfraksyon an konsome depi la a, an matyè penal. Depi la. Youri poko ladan l. Non, Youri poko ladan l. Non, non, talè, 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 talè. Non, kounye a la, m ap pale de madanm Kantav. Depi non l te nan pwojè a, lajan an soti. Depi lè yo debloke lajan sou kad pwojè la, lenfraksyon li konsome. E pou mwen menm, tout moun ki anndan l, se asosyasyon de malfetè. Tann, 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 men se pa madanm Kantav sèlman, moun Extra Market yo. Non, tout moun yo. Tout moun yo. Gary, de ki lajan l ap pale la a? Non. De lajan ki te vin jwenn madan Kantav? Non, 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 e pa la nou ye, e pa la nou ye, e pa la nou ye. Madan Kantav pa resevwa kòb la, non, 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 nou pa pale de resevwa kòb, se dwa penal n ap fè. Se dwa, e sa n ap fè, wi. Wi. Nou se yon, se yon artifis, se yon estratajèm ki itilize pou yon kòb soti nan Lona. Kounye a la. A savwa? Nou pral bay, yo pral bay nan kad yon pwojè, avantaj a des employés de l'ONA. Se sa le stratagème. Se sa ki. Sa vle di sa pa gen. Wi, sa. Pa gen anyen de reyèl. Non, pa gen anyen de reyèl. Se yon eskwokri an dwa penal. Se sa m di w, yon eskwokri la. Men kiyès ki fè, kiyès ki fè? Ke se moun ki te nan l'ONA, ki nan pwogram nan, ke se direktè, ke se moun ki te monte pwojè a, se de moun ki met tèt yo. Eskize m, senatè. Se, non, men, se, gade, gade, nou poko nan, nou poko nan kesyon la. Bon, m pral ba w pi bèl egzanp ankò. Menm lè okenn moun pa t resevwa kòb, pwojè sa a, depi l te kòmanse operasyonalize, pou yon rezon kèlkonk, li pa abouti, n ap di l t ap nan tantativ. Donk, lenfraksyon t ap toujou egziste. Tande, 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 eskize m, senatè, senatè, eskize m, silvouplè. Non, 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 gade, nou menm lè, wè nèg yo gentan fin monte, y al ka notè, menm lè okenn moun pa t resevwa yon goud, al pran ka notè a, men operasyon eskwokri yo fè a, li pral gen sa k rele tantativ deskwokri ladan l. Gary, ou vle m pran mosyon? Mosyon, mosyon. Ban m pran mosyon. Mosyon. Ou wè dosye a, ou konn kòman l te kòmanse? M byen kontan Jobert Tonton ap pale la. Premye jan l te kòmanse, ou konn sa l te di? Manman Youri prete w kòb, Youri prete w kòb. Wi. Se konsa l te ye. Kiyès moun ki te di sa? Kiyès moun ki te di sa? Mon frè, mon frè. Fò di kiyès ki te di sa. Mon frè, kite m pale. Fò di kiyès ki te di sa. Èske m di se ou? Ah wè. Bon. Good. Dosye a kòmanse, manman Youri prete yon kòb a 85 an. Tande byen wi. 81 l te gen. Ok. Sa nou, tann, tann. Manman Youri prete yon kòb a 81 an, m pran laj ou a, e ke li pa ka remèt li. Se konsa yo kòmanse dosye a pou yo atake senatè Latortue. Lè m esplike l, yo kòmanse konprann li. Le dossier devient que manman Youri prete yon kòb, Youri prete yon kòb. Sa se dezyèm pati a. Se pou montre w evolisyon politik la wi. Dezyèm pati a. Kounye a, lè yo wè ke dosye a vin monte, y al chèche. E gon entèvyou ki te fèt la a. Ou menm avèk Newton Garry. M ta renmen ke nou retande l. Pou n tande sa Mèt Newton te di nan entèvyou sa. Sa l te di, redi pou mwen. M ta renmen n al tande l anvan. Pou nou wè, paske. Raple nou. Non, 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 tande, tande, tande. M ta renmen n al tande l paske li diferan de sa Mèt Newton ap di la jodi a. E m ta renmen nan epòk aprè 13 janvye. 13 janvye 2020, ou konn ki dat sa vle di? Lè yo vin koupe manda yo. Mèt Newton kòmanse pale depi le 12 janvye. Non, se pa vre, avan sa, nou desanm. Wi. Malerezman. Trè byen. Men antouka, mwen, mwen kòmanse tande l, Gary. Mwen kòmanse tande l le 12 au 20 janvye. Ok. L ap pale de dosye a, a chak fwa, nan tout radyo, televizyon, Youri Latortue. L ap pale de dosye a. M pa bezwen di, m te vin wè l yon kote apre, nou te pale, epi. M pa janm kwaze a Youri sou dosye sa. Non. Mwen di mwen te vin wè l yon kote apre. Non, m pale avè w sou dosye sa. E non, èske m pa t vin kwaze w yon kote apre? M pa raple m sa ditou, w ap eskize m. Se vre? Ou pa raple w nan antèman? Ah wè, antèman, antèman. Ah, anben, w ap raple w, wè l gon pèt de memwa. Antèman. Non, e pa antèman. W ap pale de ki sa? Lè nou kay Rony Colin nan lakou a, avèk majistra Rony Colin. Nou pa t pale de bagay konsa yo. Ah non, nou te pale de li. M ta renmen w gen memwa, non, m ta renmen tout memwa w retounen. Paske jodi a, konn sa k rive, Gary? Politik fè ke nèg panse. Non, non, men qu'est-ce qui a été dit? Non, Gary, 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 qu'est-ce qui a été dit? Misye pa raple ke m te rankontre l, donk m p ap di anyen. Je suis un homme d'État, Gary. Ou konnen Youri Latortue est un homme d'État. M pa gen pou m di anyen. Si misye pa t raple ke m te rankontre l kay Rony Colin, nou te chita, nou te pale. E ke. Non, se sa. Trè byen, trè byen. Men lè w di, eskize m, lè w di nou te pale de sa, eskize m, m konnen ke, m okouran ke avèk lèzòt avoka ou lòt talè ou te pale avè yo sou dosye a. Men mwen menm ou pa janm pale avè yo. Gade, m pa menm pale de sa. De lòt avoka. Yes. Ok? M pa pale de tout konvèsasyon. Men antan kòm deta, qu'est-ce que. Non, non, fò l di sa l te di a. Fò l di l. Ok, je continue, Gary. Fò l di l, fò l di l. Je continue, Gary, l'évolution. Fò l di l. L'évolution, c'est que, bon, dans un premier temps, Gary, c'est que Youri prete kòb, manman l prete kòb. Dans un deuxième temps, epi se yon gwo montaj, wi. Yon gwo montaj. Paske, an jeneral, Youri prete 70 milyon dola. Goud. Kòm, 70 milyon goud, kòm ti nèg klas mwayèn, y ap frape misye. Yo p ap janm frape lòt nèg. Men mwen menm, mwen konn peyi sa a. E mwen, Gary, mwen fyè de travay m ap fè a. Mwen fyè de fè m ap fè a. Gary, la deuxième chose qu'on a dit, c'est que Youri prete yon kòb, manman l prete yon kòb. La troisième chose, c'est que manman l prete yon kòb, yo pa wè makèt Gonayiv. E gon moun ki te di sa, yo pa wè makèt Wi, tou fè. E pa Sa k vrè nan bagay sa? Sa k vrè, se ke genyen gwoup sa, Gary, ki kontakte nou pou nou konstwi yon makèt. E lè yo kontakte nou, lè nou gade yo fè etid la, nou wè l pa ka fèt. E nou deziste. Nou di ke nou pa bezwen prè. Donk, manman w pa t prete kòb? Ditou. Gary, menm gwoup sa a, menm gwoup sa a, li kontakte m, li di m ke Youri, se vre nou pa ka fè l, kisa nou ka fè? Mwen di l, voici un projet qu'on a à Léogâne. E le projet, lè m di pwojè a, m te gen Léogâne nan, Prezidan Jovenel te gentan vizite pwojè a 2 fwa. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, paske ou konnen nan bagay sa, gen moun k ap mande, tann mwen, gen moun k ap mande, paske fò m konprann bagay la byen, lajan an, kòb la debloke. Tann mwen, kòb la debloke. Ok. Youri, kòb la debloke, èske ou nan kòb ki debloke a, gwoup pa w la te. Konbyen kòb gwoup pa l la te genyen? Gwoup pa w la, èske l te jwenn kòb la? Quel groupe? Non, le groupe. Ki te rezève pou manman l, konbyen kòb li te ye? Sa vle di manman w di l pa pran l, kounye a la, ou vin nan lòt pwojè. Kounye a, ou resevwa kòb la? Wi, nou resevwa l. Ou resevwa kòb la, konbyen kòb li te ye? Nou resevwa, aprè les frais Kite m fè notariés, nou resevwa anviwon 62 milyon de goud. 62 milyon. 70 milyon goud li ye. Ok? 70 milyon yo ti fè sou tout moun, men konbyen 70 milyon goud li ye? Non, ou pa mande m konbyen m resevwa? 62 milyon de goud. 62 milyon de goud. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou resevwa ou menm nan gwoup. Wi. E tann mwen, tann mwen. Gen 3. Ki lòt gwoup la mwen resevwa? Lòt gwoup la. M ap ba w montan yo wi. Lòt gwoup la konbyen? M pa konn konbyen. Men 62 milyon wi. Ou di 70 milyon. Non, 70 milyon, li di w aprè, aprè dediksyon. Ekout, nou menm nou resevwa. Ok, 62 milyon. Anviwon 62 milyon. 62 milyon de goud. Ke Gary, nou resevwa l an fevriye 2018. E depi lè sa a, regilyèman, le 20, ant le 20 e le 20, 25 de chak mwa, Ou toujou peye. Mwen peye regilyèman jiska ojodi. Ok. Dezyèm gwoup la, konbyen li ye? Konbyen gwoup dezyèm gwoup la ye? Montre m li rapid pou m ka gade yon bagay. Paske m byen konnen. 220 milyon pou Extra Market. 220 milyon pou Extra. 70 milyon pou madam Cantave. Extra. 70 milyon pou madam Cantave. E 400 milyon pou Delimart, ban m gade byen pou ou. 480 milyon pou Delimart. 480 milyon pou Delimart. Tann yon ti moman, tann yon ti moman. Fè kalkil la, l ba w 770 milyon. Tann, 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 Milyon pou Delimart. Lè w al peye nan Lona. Ah, gade, w ap fè yon gwo erè la, wi. Ann ale. W ap fè yon gwo erè la. Lè w al peye, kiyès ou peye? Lona? Ou di w peye. Ou di w peye, ou di depi lè sa w ap peye. M peye nan Dèlma 17. Dèlma 17. Nan direksyon Pòtfèy? Kiyès ki peye a? Kiyès? Fèm Latòti peye? Fèm Latòti peye. Donk, manman w pa te resevwa anyen. Ditou. Se Fèm Latòti k ap peye. W ap fè yon gwo erè la. Paske nou. Gary, m ap peye depi. Ki trè sansib. E mwen menm yo adrese la. Non men se e mwen k ap peye. E mwen m poze kesyon. Li poze m kesyon, li mande kiyès m peye. M pa kwè w dwe Lona. Ou te nan Lona pou yon lòt bagay men ou pa dwe Lona. Ok. Mwen kwè ke depi fevriye 2018 jiska no jou ke m ap peye Lona. E m al peye nan direksyon Pòtfèy a lè e o tan endike. Gary, alò, m konprann senatè a e ou menm mwen konprann ou tou paske m ap pale de dwa penal mwen menm la. Epi senatè a nan kesyon prè, nou pa di li mèt al refè prè chak jou, se pa kesyon prè, se lè kondisyon doktwa di prè. Misye gen dwa resevwa yon prè w ap peye chak jou, men ki jan w te resevwa prè a? Se poko nan sitiyasyon senatè a m ye la non. Nou di w ke pwogram nan se operasyon d'escroquerie e moun ki anndan l yo fè objè de asosyasyon de malfetè. Tout non moun ki te anndan l yo. E nan kondisyon senatè a di, tande wi, nan kondisyon kounye a la di, e pa prè a non, jan al pran kòb la, vin gon detournement de l'objet. M konprann byen sa w ap di a. M konprann byen sa w ap di. Donk, se la a m ye avèk senatè a. Mwen di l. Non, ou pa nan afè prè. Non, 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 monchè, bay prè. Non, y ap peye prè chak jou, sa pa vle di anyen. Men gon operasyon, tande, tande, moun ki viktim nan, se moun yo te di ki ta pral jwenn 10, 15, 20 pousan yo. M pa wè yo. Nan pwogram nan, se la nou ye. Se sa, eskize m, se la nou ye. Sa vle di, Jean Louis Claude, tann mwen, tann mwen. Sa vle di Jean Louis Claude. Ade Wouda. Avèk dam nan. Kouman yo rele? Ade Wouda. Aje Wouda te pran yon kòb nan Lona pou yo te bay, tann mwen wi, pou yo te bay moun Lona yon bagay de mwens de 20 pousan. Asosyasyon gen madam Carmène ladan. Ok, dakò. Mentnan kounye a, kòb sa a, yo prete l, men objektif inisyal la, yo pa atenn li. Kouman w rele sa ou menm? Eskwokri, asosyasyon de malfetè, e lè ou mete, tande, lè ou mete, tande, lè ou mete senatè yo ladan l, vin gen detournement de l'objet. E èske w gen objeksyon? Èske w gen objeksyon Se la nou ye. sou kesyon eskwokri a ou menm? Se la wi pou senatè a desann. Gary, laisse-moi te dire. Wi, dis-moi. Laisse-moi te dire. Vous écoutez. M panse ke. Scoop! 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 Lè n ap pale, fò yo tande sa m ap di a. Gen yon gwoup ki kontakte m pou ke nou ouvè yon makèt. Mwen menm, m pa al pran lè kondisyon dan lona. Yo mande m kòm sèl kondisyon ke mwen bay yon garanti sou kòb m ap prete a. Objektif la pa enterese w? Gon garanti pou m bay. Pou 70 milyon de goud. Ke w bay. Nou pa fè makèt la, donk nou pa bay garanti pou makèt la. Mwen bay yon garanti ki vo 3 fwa plis ke 70 milyon de goud la. Piske nou gen yon garanti de 25 kawo teren. Èske w vle di m Jean Claude avèk madanm nan, se yo ki responsab? Ekout Gary, m pa la m detèmine responsablite. Tribinal, sa bay tribinal li ye. Gary, ban m di w. Mwen genyen kòm garanti, mwen gen kondisyon, se kondisyon mwen genyen pou ke mwen bay yon garanti. Le directeur général, m pa t al fè yon demann de prè. Le directeur général, li ekri m, li di ke prè sa a akòde. Tande byen wi Gary. Li di ke prè a akòde a kondisyon ke mwen depoze garanti m kay notè. Gary, tout sa, alò sa ke m vle senatè a konprann e oditè yo konprann, tout sa senatè a di pou vin kontakte, se enfraksyon. Enfraksyon, sa pa retire enfraksyon, eskwokri n ap pale, e asosyasyon de malfetè genyen, li pa retire l. Paske m di menm lè, menm lè. Lè a rive. Menm lè lajan sa a, tande wi, menm lè lajan sa a, senatè a pa t janm manyen l, moun yo pa t janm manyen l, men pou yon rezon kèlkonk, pwojè a, donk operasyon eskwokri sa a, asosyasyon sa a pa t rive fè li, ebyen lenfraksyon la ankò, ou t ap pale de tantativ, donk nou sòm an matyè penal, se la pou n ale. Kesyon prè, eskize mwen, kesyon prè, kesyon gwoup, e gwoup w ap pale a, depandamman, depandamman de. M pral analize sa w di yo la, bon m ta byen renmen konn gwoup sa pou n fè plent kont yo tou pou yo vin bay eksplikasyon, yo gen dwa anndan asosyasyon de malfetè a. Tann yon ti moman, ou gen 3 minit pou konkli, ou gen 2 minit pou konkli paske ou te pa la. Pa gen pwoblèm. Gary mwen m ap di w, lè 3 minit. Mèt Newton ap pale de eskwokri asosyasyon de malfetè, m panse l ka aplike sa nan yon lòt bagay. Dayè Mèt Newton te travay nan lona, yo te retire l nan lona. Paske l t ap touche jisteman, li pa t vin travay. Se sa, petèt, nan Lona, ke l t ap touche kòb moun yo, ke l pa t travay. E m wè lèt kote yo revoke Mèt Newton pou sa. Donk, jodi a, m pa kwè. Poutèt li pa t al travay. Poutèt li pa al travay. Poutèt li pa al travay e autre chose. Non, non, paske si w pa di autre chose, sa va ye, m gen konklizyon m pral fè. Ok, poutèt m wè lèt la. Li pa al travay. Mwen menm, mwen menm Gary m ap di ke nou menm nou prete o kòb ke direktè Lona a ke ki ba nou kondisyon e kondisyon ke l ba nou an ke n respekte l e ke jodi a m pa kwè ke mèt Newton ta vin pale ni de eskwokri ni de asosyasyon de malfetè paske jodi a si mèt Newton t ap pale de sa. Li konnen tout moun ki fè eskwokri asosyasyon malfetè ki pran kòb Lona ki pa peye Lona. Etan done ke m se kowòdonatè yon pati politik, mwen de lopozisyon, yo pran dosye sa a pou yo kenbe. Mwen menm m ap di, m se yonn nan moun, 30 segonn. M se yonn nan moun ki prete kòb, ki monte pi gwo antrepriz de pwodiksyon nasyonal jodi a nan 3 dènye ane yo, ki remèt kòb Lona a lè. E ki gen pou ogmante antrepriz la. Donk jodi a m ap di Mèt Newton yon sèl bagay. 15 segonn. Ke jodi a mwen panse ke travay yo ba w fè a li pa bon. Travay yo ba w fè a li vini pou ke li detwi lòt moun paske yo pa gen pozisyon politik menm jan avè w. E mwen kwè ke, e mwen kwè ke jodi a, e Gary, e mwen kwè ke jodi a, si gen enstitisyon k ap gade kesyon prè yo, kòman w ta vle pou ke Mèt Newton kontinye nan radyo ap pale de li? Mwen menm, ou konn sa m fè? Lè m tande l ap pale, mwen pran avoka m, mwen asinye Lona. Paske dosye a se pa nan radyo m ap vin regle l, dosye a n ap regle l nan tribinal. Trè byen. Mèsi bokou. Sa twò Newton? Sa 2 minit. Je n'ai jamais vu le sénateur dans cet état. Epi m konprann senatè a, li gen dwa fè dwa, men li pa pratike dwa. Bon, M pa t ap pale de dwa, non. E senatè a gen 2 agiman, pèsekisyon politik e prè. Nou pa ladan l. Nou an dwa penal pur. Dwa penal pur, sètadi ke gen yon bann moun k ap travay nan faktori jodi a. Gen de pansyone LONA k ap touche mwens ke 1000 goud nan men LONA, k ap resevwa mwens ke 1000 goud pa mwa. Gen de anplwaye LONA ki anviwon 2000. Sa mete nou a 404 mil. Ebyen yo di moun sa yo. Gade jis emosyon an. Talè a m te tande Mèt Newton di lòt ka yo te pi bon ke pa m lan. Epi jodi a l ap pale de gwoup la. Ou pa t tande sa talè a Gary? Èske l pa t di lòt ka yo te pi bon? Epi kounye a w ap ramne l. Non, ou te di ke de lòt prè yo fè ou te wè makèt. Donk si se aspè sa w abòde, kòman w te fè di l? Non, non, tande, tande. Pou n montre, pou n montre, pou n montre. Ou pa sonje sa, Kòba? Tande. Nou di li konpreyan. Men Toutoun pa fè sa, non. Se ou ki te poze kesyon, wi. Senatè, kite l fini, kite l. Non, men, se pa, e pa kenbe ka. Men konkli. Non, vous avez menti. Mwen tande nan radyo di Kanpa. Je vous demande de vous taire. Ke de lòt ka yo pi bon. Paske yo gon fiksasyon sou mwen. Non, se pa sa. Wi, c'est ce que vous avez dit. Gary, fò w reprann lemisyon. Je vais reprendre pour vous, sénateur. Nou di ke nou te kapab konprann. Gen de lòt moun sa nou wè yo gen makèt, yo gen famasi. Exact, c'est ce qu'il avait dit. Wi, yo gen kòb makèt, yo gen famasi. Nou pa di yo pa fè enfraksyon, non, nou konprann. Prè yo a yo. Prè, pwojè. Paske ou di ou pa wè makèt nou an. Non men li di l pa wè makèt nou an. Misye di l pa wè makèt ou an, li pa wè. Men kòman l te ka fè wè piske m pa prete kòb la? Non, non, se pa sa. M ap fè le pwogram. Mwen senatè ki pwoblèm wi. Kèl pwogram? Non, pwogram nan. Paske moun sa yo gen makèt ak famasi petèt yo kapab fè sa. Piske ou menm bò lakay pa w ou poko gen. Non men se nan la konstriksyon Gary. Se pou la konstriksyon. Men sa l al fè, sa w al fè anndan pwogram nan konstriksyon? Hein? Je ne suis pas là. Kòman sa al fè anndan pwogram lan? Non, konkli pou nou wi. Men se pou la konstriksyon di makèt wi. Wi, 2 minit. Senatè pa vle m konkli. Senatè kite konkli. Gary, m pa, e pa pou nou kite konkli, il faut quand même mettre de l'ordre. Si se la konstriksyon di makèt. Non, atann Gary. Si se konstriksyon makèt. Non, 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 non. J'étais pas là Gary. Si se la konstriksyon de makèt. Non, men je te parle. Si se konstriksyon makèt la, moun nan pa prete kòb la Gary. Non, sètèn fwa. Non, non, sètèn fwa m konn ap dirije. Ou kite le dezòd. Non, non, pas le désordre. Je laisse évoluer les hommes d'État, les hommes de loi, pour que le peuple puisse en juger. Et en jouir. Non, évidemment, parce qu'en fait, si j'ai lancé un appel au calme dès le début, donc vous avez refusé de vous soumettre, n'est-ce pas, à ma position de leader, donc je vous regarde. Je vous regarde. Je peux. Mais Gary, je vous écoute. Je peux conclure. Merci, monsieur sénateur. Vous avez 2 minutes pour conclure. E pou senatè a. Nou nan kesyon. Scoop! Nou nan kesyon asosyasyon. Gon bann moun k ap travay nan faktori. Pwatrin entè m ap pase mizè k ap kontribye nan yon kès. Gen de pansyone de l'ONA k p ap menm touche 1000 goud. Men Tonton, lè w pa t al travay la, ou pa t konn sa? Lè w te nan l'ONA, ou pa t janm prezante, ou t ap touche a. C'est la pratique du parlementaire. C'est le parlement. Non men, non men, qu'est-ce qu'il est en train de dire? Lè l t ap travay nan l'ONA, l pa t ale, yo revoke l pou sa. Ki kòb ou t ap touche? De Gaulle. Ou p ap ka entimide. Fèmen. Non, m pa entimide w. De Gaulle, De Gaulle. De Gaulle. De Gaulle, De Gaulle. Quelle capacité? Tande. Gen de moun ki pè moun isit, m tande yo Bondye konn touye moun. Men nou pa pè moun. Se le droit et la raison. Et au nom du droit et de la raison, men sa n ap di. Nous sommes en train de conclure, sénateur. Oui. Laissez-nous conclure. On est en train de conclure. Non, pas on. J'ai la parole. Ah. J'ai la parole. Et si vous avez, si vous avez des choses à ajouter, vous avez eu tellement de temps pour le faire. Et vous savez que les yeux sont les miroirs de l'âme. C'est ce qu'on disait au XVIIe siècle. Et les yeux du sénateur parlent beaucoup plus que sa bouche. Et je comprends tes émotions, ta frustration, et j'en passe. Laissez-moi, laissez-moi. Ou konn sa m konprann? Ou konn sa m konprann, Newton? Ou konn sa m konprann? Je vois un Newton ki bliye ke l te rankontre m. Je vois un Newton ki pale avè m, ki bliye, ki revient comme il a été au 12 janvier. Epi, nan menm emisyon an, mwen remake egzakteman sa ke Newton te kenbe o depa la, pou li, paske mesye Gérard, paske se senatè pa menm konkli. Epi senatè te di, e m kanmenm kontan, ou te di ou pral a 4 è, mwen al 4 è 24, et si on peut rester davantage, cela ne me dérangera pas, nullement, ne vous en faites pas. Non, mais je vais partir. Wi, non, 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 bon, vous restez là. Il y a un temps. Paske antan k'avocat, nous sommes des contradicteurs nés, et ça ne nous dérange pas. Gary, lè senatè a fèk vin la. Nou prezante nos excuses à Ronald Lejeune. Lè senatè a fèk À Ronald Lejeune. Gade, lè senatè a fèk vin la, lè l di li te pale de dosye a avè m nan, m panse te nan yon sitiyasyon espesyal. Kòmsi n te gen yon randevou, n te gen yon pawòl ke n te di a pa sou dosye sa. E m pa t ap gen pwoblèm pou sa. Men sa rive, gen anpil moun ke nou voye de papye ba yo ki vin, ki mande eksplikasyon. Se, m panse se yon bagay ki te fèt nan le kad fòmèl. Scoop! Mentnan, pale de yon rankont nan sitiyasyon nou konnen, bon, sa se, Non, tout moun konn sa, Haïti Débat. Menm si te gen nenpòt ki bagay. Wi, avoka, m ka avoka l. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk Youri, m te ka avoka l tou. Wi. Ann ale non. Non, non. Kite l konkli pou m ka fini. Wi. Nou reprann nou di ke. Dayè, m ap mande 30 segonn. Apre sa, apre sa. Dakò, mèsi. W ap ban m 30 tou, wè se. Ah non! Mezanmi, bon, se dans la guerre. Il défend pas un dossier, il est contre Youri. Non. Il ne défend pas un dossier. Il est contre le sénateur Latortue. Pèp la, nou konprann, wi. Nou di ke se sa k fè senatè a mal la, wi. Pansyone Lona, k ap touche mwens ke 1000 goud pa mwa. Gen de moun nan faktori k ap touche 7, 8000 goud pa mwa ki pwatrinè nan faktori. E anplwaye ONA yo di yo pral fè yon pwogram pou yo, pou chanje kondisyon lavi yo. Wi, pwogram monte pa Jean Claude avèk madanm nan, kote yo asosye manman Latortue. Tande, tande. Paske se yo ki ekri pou yo mande la. Tande, tande, tande. Wi, non. Y ap pèmèt moun sa yo nan achte medikaman avèk manje jwenn de bòn zafè pou. Bon bagay. E s on pwogram ki aple pou l etann li, paske gen anplwaye ONA, gen pansyone ONA, gen asire ONA nan tout peyi a. Mentnan yo kòmanse avèk 3 moun. Toujou. Yo genyen Madam Houda pou Deli Mart, Mesye Jean Louis pou Exia Market, epi genyen Madam Immacula Carmen Cantave ki ta pral gen pou l konstwi sipèmache de Gonayiv. Dakò. Mentnan, si y ap fè yon pwogram pou moun sa yo pou benefisye, men fò yo okouran. Fòk LONA, ansanm avèk moun sa yo, yo mete an plas yon vaste kanpay de sansibilizasyon. Menm jan a ONA Fanm, ONA Brè, ONA Dyaspora, Men pa sèlman pou moun sa yo, men pou lòt famasi a market ki ta renmen antre anndan pwogram nan, paske fòk gen yon minimòm de transparans. Mentnan, yon fwa ke lajan an debloke pou pwogram sa e objektif pwogram nan pa janm atenn jis nan moman n ap pale la, tout moun ke non yo te anndan pwogram sa, yo rann yo otè yon enfraksyon ke rele eskwokri. Pirman e senpleman se sa nou vle fè konnen pou le pwogram. Men nan kesyon prè, ke kontinye ap prè se pa nou la. Nan 30 segonn. 1, M dakò jodi a ke Newton rekonèt ke n fè yon prè ke n ap peye regilyèman. Dayè l di l li pa p antre an kesyon prè. Se yonn nan moun ki peye prè nou pi regilyèman. 1. 2, li dakò jodi a ke manman m pa prete kòb. 3, m ap di Newton yon sèl bagay an dwa, kòm li te an dwa, potko nan dwa. Le contrat étant la loi des parties, sa k te monte pwogram lan, se gwoup la avèk direktè a. Gwoup la jodi a, mwen mande l èske m ka antre ladan l. Gwoup la mande direktè a, se yo k chanje kontra yo. Se yo k te fè kontra a. Yo chanje nati kontra a. Se yo ki chanje l, ki bay ekri m, tann wi, ki voye yon dokiman pou mwen, ki di y aksepte m. Se yon kontra ki siyen ant le groupe et le directeur général. Mwen menm, lè yo mande m pou m rantre, se pa yn lwa non. Se pa la constitution non, se yon kontra wi. Le contrat étant la loi des parties. Qui peut changer cette loi? Donc il n'y a pas de violation? Qui peut changer la loi? C'est le groupe et le directeur général. Et qui m'a écrit pour me dire que qu'on a changé? C'est le directeur général. Mèt 30 secondes. Epi, qu'est-ce qu'il y a encore, Gary? Qui était directeur général à l'époque? Mèt Justin Pierre. Donk, se direktè a avèk gwoup la ki chanje l, ki mete l nan pwogram lan. De quoi suis-je responsable? Men yon minit tou. Yon minit. Le rappel c'est que. Non, m ta renmen reponn sou sa. Gary, gen yon konfizyon maladwat ki ap fèt de dwa sivil ak dwa penal. E se vrèman maladwa. E jan n te di la, nou konprann senatè a, fòk de la pratik dè choz pou kapab, fòk de bòn fwa, fòk de la pratik dè choz. Donk, nou gen dwa pa dan la pratik dè choz, men fòk de bòn fwa. Nou repete l ankò pou senatè a. Objektif pwogram nan pa atenn, lajan debloke, lenfraksyon è konsome. Osi senp ke sa. Tande, tande, tande. E tout moun a yon tit. Men nan, se a madam Cantave ki pral bay eksplikasyon pou eksplike sa pa devan le jij represif. Kesyon w ap pale ou peye, m byen kontan. Si tout moun, le prêt se pa sa ki enpòtan, ou prete, ou remèt. Se pa sa. Nou di ke, ou di, Gary, pwogram nan monte a lèd de kontra. Se, le pwogram se pa yon pwogram jeneral, non. Se yon pwogram monte ant yon gwoup e le direktè jeneral. E direktè jeneral la, avèk gwoup la, se yo ki modifye kontra a. Raple pou nou, e Gary, ke moun kontra oubyen pwogram nan fèt pou yo poko janm okouran jiska prezan. Non, men ki a siyen le kontra? Tout moun ki ladan yo. Tout moun ki ladan yo? Ah bon. Tout moun yo te Il n'est pas de bonne foi, Gary. Gary, il n'est pas de bonne foi. Et Maître Newton, vous n'êtes pas de bonne foi. Regarde le contrat. Le groupe a signé et le directeur général a signé. Et ces deux qui ont signé, ces deux qui ont signé ont modifié, Gary, leur contrat et ils m'ont écrit pour m'accepter dans ce programme comme, étant donné, yo di lèt, e a fè m ta renmen w li lèt la. Paske yo di, Gary, étant donné que egzekitif la akòde enpòtans li a pwodiksyon nasyonal, yo mete n nan kontra. Ce que le sénateur ne comprend pas, c'est un programme qui s'est matérialisé à travers des contrats, des prêts hypothécaires. Mais le contrat lui-même, se li menm ki pèmèt yo debloke kòb la paske li te gen objektif. Voilà, e la nou ye a. Donk, et qui a modifié le contrat? Mèsi. Mèsi. Réponds à la question. Mwen, m pa janm gen dokiman sa w ap pale. Ah bon, ah ben ok, dakò. Mèsi Gary. Mèsi Gary. Je m'en vais. Non, non. Gade. Dakò, non, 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 lè a rive, lè a rive. Si w de bòn fwa, y ap wè, swa fè konstriksyon politik, ou asosye w avèk egzekitif la, popilasyon an konprann. Men si w de bòn fwa, Gary, Newton, si w de bòn fwa, wè si w de bòn fwa, Samdi a, kenenpòt etidyan premye ane ap konprann ke le contrat est la loi des parties. Men si w ap fè pèsekisyon politik, fè pèsekisyon an, fè pèsekisyon an, paske sa va pase. Ok. Tranble pou sa? Ah, Gary, ah, Mèt Newton, monchè, tranble. Tranble devan ki? Merci. Je veux conclure. Merci, merci, oui. Je n'ai pas encore conclu. Merci. Oh. Non, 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 Pour dire un petit mot spécial à pour Konpè Philo. Oh, Konpè Philo. Qui est un ami. Oui, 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 Konpè Philo, un ami. J'attends qu'il termine. Et un ami, nou ta swete adrese senpati nou a tout laprès, a tout moun ki frekante, ki zanmi, ki travay avèk Konpè Philo, se te yon zanmi. E nou saluons ce départ. E m panse ke lavi Konpè Philo gen anpil bagay li ka aprann moun nan peyi Dayiti, de moun ki dezenterese, de moun ki kwè nan peyi yo, ki se, m ta di, yon referans pou kilti peyi sa. Donk, une fois de plus, nou salye départ de notre ami et nous sommes sur la route aussi. Nous arrivons sur cette rive plaintive qui s'appelle la mort. La mort, dakò. Gary, mwen salye Konpè Philo paske si n ap jwi de dwa sivil e politik, se gras a jenerasyon sa a. E jenerasyon sa a, yo te fè l pou pa t gen okenn pèsekisyon politik nan peyi a. E pèsekisyon politik la, li kontinye. E se poutèt sa, nou di Konpè Philo, pi gwo batay nou pral fè, se pou ka fè travay ou t ap fè a, defann dwa sivil e politik, pou pa gen pèsekisyon politik nan peyi sa a, kèlkeswa lafòm. Mèsi. Mèsi bokou. Menm jan ak sou koudeta an 91. Koudeta 91. Mèsi, mèsi bokou. Donk, nou, m prezante n eskiz, wi, fò ti tann mwen. M prezante nou tout moun eskiz paske abityèlman, menm si konn gen echanj, donk sa k rive a, m konprann. Se pa ke mwen pa t kontwole sitiyasyon, men lè yon nèg kandida a la prezidans oubyen yon senatè de la repiblik, gen yon bagay konsa k ap pase, ou debake, lè w rive, fò w vin defann dwa w, ou vin defann espas de pouvwa politik ke w deja konnen. Lè yon nèg tankou Newton, ki se avoka yon enstitisyon, li menm, jèn avoka, men briyan, e Youri konnen sa Newton genyen kòm zouti, kòm zam, donk 2 nèg yo ap batay. E nou menm, nou te chita nan mitan. Men kounye a, kite m konkli pou nou. Men nou nan tribinal a Lona, wi. Wi, m konnen. Kite m konkli pou nou. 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 E lè sa m ap la tou? Paske mwen De kote, tande. Tande, de kote, tande, de kote kòm de lòt. M ap asiste a de moun, menm si te gen yon ti agresivite, de nèg k ap defann dwa yo. K ap defann yon enstitisyon, k ap defann dwa yo. Men gen yon bagay fondamantal ki rive. Odela de pozisyon, kèlkeswa sa ki eksprime a, lè gon pwogram ki monte pou ede pèp, fò toujou gen. E peyi sa a, e konsa l ye. Men nou remake ki jan sa fèt. Nou pa pral atake ni direktè jeneral, nou pa pral atake ni moun ki te fè bagay yo, men sepandan, moun ki te monte pwojè yo avan. Yo tout gen kesyon pou yo reponn, Gary. Moun ki te monte pwojè yo avan. M pap menm pale de Youri a manman Youri. Manman Youri gen 80 an. 85 kounye a, 85 kounye a. Tande li. Li fèk fete 85. Tande, tande, tande. 31 jiyè. Jean Louis Claude avèk kouman dam nan rele? Houda. Houda. Aje Houda. Wè, tout sa ap di yo la. Kou yo rele moun sa yo. N ap konn tout bagay. Tande, menm diskisyon k ap fèt. Kòmsi tout sa k ap fèt yo, de moun sa yo pral eksplike tout bagay. Donk, manman Youri p ap menm ka vin eksplike bagay tout moun yo remake. Si manman Youri vin ladan l, e Youri k mete l. Yo pa ta ka, yo pa ta ka rele, yo pa ta ka rele manman pou yo vin di manman sa. Se manman, se Youri k met manman l. Donk, yo pral rele de moun sa yo, moun sa yo pral di tout bagay. Sa Youri t ap di a, sa misye t ap di a, tou manti pa fon. Tou manti pa fon nan peyi sa. Pa gen manti k ap bay. De moun sa yo pral di egzakteman poukisa, konbyen kòb yo te bay e ki direktè ki te bay li e konbyen kòb yo bay. Gade, gade, ban m eksplike nou, ban m eksplike nou. Ou wè peyi sa, men kouman l ye. Moun sa yo, se yo k responsab. Lè yo rive, n ap wè kijan yo ye, ki koulè yo ye e poukisa yo pa vle site non yo.